Bebe, mwen vle di w eskize m. Mwen pa t ap janm gen kè pou m fè w soufri konsa. E si w wè w pran tout tan sa yo, w ap pale ansanm avè m, m pa janm reponn ou, pa panse se paske m pa renmen w. Mwen renmen w cheri. Men daprè sa m pase nan vi m, pou leson m pran nan vi m, yo rete kòm on egzanp nan tèt mwen. A chak moun mwen wè ki pral antre nan vi m, m toujou panse se kriye l pral fè m kriye. Men si w renmen m, mwen pa ta vle w dekouraje. Yon tan pou chak choz. Gendwa se ou menm k ap moun pa m nan. Men fòk ou gen pasyans pou rete tann. Paske premye moun ki te nan vi m nan, li te sitèlman jwe nan vi m, li te gaspiye m. Se pa renmen m pa renmen w. Mwen vrèman renmen w. Men se daprè sa m wè m te pase nan premye lanmou lè m te genyen an. Tout zanmi m yo te fè m konprann lanmou se paradi. E lè m ta eseye renmen avèk moun mwen te renmen an, pou mwen menm lanmou se te lanfè l te ye. Mwen mande w pran pasyans pou mwen. E si w renmen m, w ap toujou gen pasyans pou mwen. Ou p ap janm depasyante pou mwen. Paske sa w panse m ap ye pou ou a, se li menm menm m ap ye. Men fòk ou gen pasyans. Fòk ou gen pasyans. M poko viv lanmou. M ta renmen ou fè m viv lanmou. Swivan sa toujou di, men yo pa soti nan kè. M ta vle lè w di m yon pawòl pou se nan kè w pou l soti. E daprè tout mizè m pase, tout soufrans mwen pase, yo tout rete nan tèt. Sa w wè w ap di m la a, premye mennaj mwen te konn di m li tou, men yonn nan yo pa t akonpli. Jis.